the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Bonjou, bonswa, tou depan de lè nap gade ti video sa, depi ou wè vwa sa, ou wè kiyès ki antre lakay ou, se Max Support, se Gade Dodo, tankou jan m toujou di n Gade Dodo se youn nan pi gwo, pi bèl show ki egziste sou platfòm, sou entènèt, nan mond lan. Semèn sa, m pral kite nou dekouvri yon atis kap fè yon pakèt bri, yon atis kap fè anpil moun pale de li. Anpil moun konnen misye sou non D-Perfect, men bon non misye se Danger Jameson. Nan repòtaj sa, n ap jwenn tout verite sou dènye relasyon misye gen ansanm avèk Blondine Ferdinand. Misye se aktyèlman chantè yon gwoup ki fèk kreye pa Shabba. Tout moun konn Shabba, Shabba se te ansyen mizisyen Djakout Number One. Misye kreye yon gwoup kounye a ki rele Ekip. D-Perfect se youn nan chantè menm jan avèk Steeve Khé ki fòme gwoup sa. Nou te gen chans reyalize yon repòtaj ansanm avèk D-Perfect pou konn kote misye soti, sa k mete misye nan mizik, sa k enspire l nan mizik. D an se pou danje, perfect pa paske pou l di l se yon moun ki pafè, men se jis pou l di l ap chèche pèfeksyon. M pa vle di twòp bagay de atis sa. N ap sèlman pran ti poz, n ap tounen talè. Si m ap pale de mwen, kisa m ap di? M fèt Pòtoprens, Ayiti, dirèkteman a Tòsèl. Mwen leve, jwenn fanmi m, manman m, papa m, frè m, sè m, tout yon ekip foutbòl. Epi, m ka di ke m leve nan mitan mizik tou. Lè m di mizik, nan mitan de spikè ki toujou lakay mwen, jiskaprezan ki toujou la. Ok. M fèt 2 septanm 1995. Konbyen frè a sè m genyen? E se tout yon ekip foutbòl. Li ka anviwon 11 konsa. Yon bagay konsa. 11, 10. M ka di ke rezon ki fè ke m rele tèt mwen D-Perfect se lè y ap rele m sou sèn lontan, se te toujou Danje, Danje, and like lè yo rele Danje, tout moun toujou panse ke se yon rapè k ap moute. And then I'm like, yo, fò m chanje sa. And lè m vin chanje Danje a, m mete D pou danje a and then perfect. Pa pou di ke m pafè, but pou di ke m ap chache pèfeksyon de preferans. Pandan m te lekòl, ki eksperyans ki te make m? Bon, m ka di ke yo pa t konn voye m tounen lekòl. Yo pa t konn voye m tounen lekòl. E m te, men, paske nòmalman m te konn prezidan nan klas mwen. M te konn toujou prezidan nan klas mwen. M ka di ke sa k te konn make m se dezòd lekòl yo, paske imajine w prezidan epi pi gwo dezòd nan klas la e ou k ap fè l. So, but m toujou an background tou, paske sa k fè yo toujou di yo pa ka konprann mwen. Se ke anpil fwa, ou te konn lekòl ansanm avèk yon moun, ou pase anpil tan ansanm avè l nan klas, epi aprè sa, maybe ou vin fè yon chwa tankou mwen menm, m chwazi fè mizik. Gen anpil kamarad de klas kòmsi ki toujou panse ke le fèt ke m vin atis lan ke mwen chanje. Non, m pa chanje. Like, si w wè m nan lari, se ou menm ki wè m. Men m pa wè w. Men kounye a la, ou pa ka di se atis m ap fè sou ou. Ou konprann? Men menm pèsonèlman, m sibi de sa anpil, ke moun nan wè m nan lari, oubyen l ap pase nan do m, li pa rele m, epi aprè sa l ekri m sou Facebook, li di m konsa ke, a, m wè ou fin atis kounye a, bagay sa yo, ou pa ret sou mwen, m pase dèyè do w, ou pa janm okipe m, alòske m pa wè w. Ou konprann? E èske m marye? Èske m fiyanse? Èske m gen timoun? Èske m marye? Non. Èske m fiyanse? Non. Èske m gen timoun? Non. Non, m poko. M te toujou ap konsome mizik, tande mizik. But m ka di ke rankont mwen avèk mizik, konnen ke m ka chante yon mizik, se lekòl mwen. E lè m nan segond, m sonje m te nan yon lekòl ki te evanjelik. Ok, te konn gen devosyon ladan l chak vandredi. And yon lè m te gen pou m te patisipe nan yon konkou ki entèklas ki t ap fèt. So, lè sa a, yo te envite m. But lè m t ale, m t ale antanke rapè vrèman, paske se plis rape m te konn rape dans le temps. And gon maestro ki vin di m konsa ke poukisa w pa chante yon mizik ke tout moun ka enjoy pito? And then I'm like, yo, enben ok, ban m yon bagay. And misye ban m tande yon mizik ki se te Anthony Evans, The Way You Love Me, youn nan bèl mizik ke m te konn entèprete e ke m toujou renmen tande. And lè m te fin tande mizik lan, m al reprann mizik lan. And then I was like, yo, misye te di m konsa ke m kontan anpil ke m te ba w konsèy lan. And depi lè an, m ka di ke m kontinye chante, and m t ale nan konkou lan vrèman, e m vin genyen nan konkou lan. E m te youn nan ganyan yo, yo te ban m yon gita, bagay sa yo, m ka di ke jiskaprezan, n ap frape. Kisa k motive m? Youn nan bagay ki te motive m pou m chante plis, se te reyaksyon moun ki te konn ap oditwa lan. Like, chak fwa m te konn gon ekip moun k ap tande m, and then m konn toujou wè ke moun yo santi yo byen. Menm jan menm lè m ap chante, m santi m byen kòmsi se priye m ap priye. Like, m toujou wè kòmsi moun yo resevwa mesaj ke m vle fè pase a, paske se sa m toujou vle fè nan mizik m ap chante, menm si m ap entèprete yon mizik, m toujou vle make sure ke lè m chante yon bagay, menm si se de lanmou li ye, menm si li pa yon priyè, but moun nan ka jwenn yon bagay ladan l, yon bagay ke l ka di konsa, sa te rive m deja, oubyen m pa ta renmen sa rive m, oubyen si sa ta rive m, m gentan wè kòman m ka sòti ladan l, paske D-Perfect sòti ladan l li menm, ok, se yon bagay konsa, but de la, m rann mwen kont ke m oblije kontinye fè mizik. Èske m konn ap fè sèks m ap tande mizik mwen? Bon, men men m p ap pase l. Men m p ap pase mizik la, but si fi a li menm li vle se sou mizik la pou l fè sa, I don't mind. Pa gen pwoblèm menm.